monchè. Mwen nan di nan Hi. Se youn nan benefisyè ki te jwenn kay nan pwojè Nazon te fè yo. E m panse ke yo toujou ap voye lanmou pou ou. Menm si ke pa t ko janm rankontre avè w, m panse moun sa yo priye pou ou. Plezi pou nou te jwenn fas pou fas. Alò, Kontan? Wi. Fanmi an kontan, m sonje vizaj. Alò, ann antre pou ka wè. Sa se youn nan kay nou kapab di ke Se youn nan kay yo. Sa fè pati de kay. Bon bagay. Mèsi anpil. Moun zòn nan swaf kontinite pwojè w la. Yo swaf li. Wouy, n ap kontinye priye pou ou paske kominote a gen nesesite toujou. Dòmi! Wouy, nou te gen kouraj nou, Enel Lagè. Li pa kapab la avè nou paske li pa byen. Di Kenstason, yo te retire m nan salte, nan sa m te ye, kote m te ye, kote m t ap viv ak 3 pitit. Jounen jodi a se yon gran plezi pou mwen pou nou rankontre. Mèsi. N ap pale anba. Fè kè w kontan. Non, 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 non. Fè kè w kontan, cheri. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan, mari. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Se pitit ou yo te nan nesesite. Jwa, jwa, jwa. Viv Ayiti! Alaso! Pa kriye, pa kriye. Piga w kriye. Okontrè. Nou konprann sa, nou konprann sa. Eskize mwen, m ka fè videyo kay la. N ap gade la, se kay. Wi. Eskize cheri. Kay. Si gen 4 venn, 5 venn medya k ap antre, pa tout moun pa. Jisteman. Ok, pa gen twòp moun. Non, jisteman, jisteman. Si se gen 3 grenn k ap antre, 3 grenn antre. Nou mèt ale, nou mèt ale. Nou mèt ale. Divèje. Bon bagay. Yeah. Mèsi cheri, mèsi. Mèsi pou kay la yo. Mèsi, mèsi. Mèsi cheri. Ou twò panse avè nou Nazon. Ou panse avè nou Nazon. Nou ti komi. Jistis pou Ayiti! Sa se Nazon k avè nou la. 3 gòl devan. Cheri, pa bezwen kriye, cheri, pa bezwen kriye. Pèp ou ap ba w love, ou pa bezwen kriye, cheri, nou konprann. Ou mèt ouvè kò w, ou lakay ou, ou nan peyi w. Tout peyizan avè w la, moto al la pou kote. Move pou, move pou. Moto konpoze, moto konpoze. Relax, relax, ouvè kò w. Move pou, wi. Jistis yo fè nou, jistis yo fè nou, pa bezwen pè Nazon. Ankò, ankò, ankò. Yo fè nou jistis. Nou t ap gentan lwen, nou t ap lwen, nou t ap lwen. Wap fè le ou pa vle. Men pwòp dirijan nou yo, pwòp dirijan nou yo pa renmen nou tou. Pwòp dirijan nou yo pa renmen nou. Ankò, sa se kay nou kapab di. E atakan grenadye yo, enben, te fè, enben, apre, se nou kapab di tranblemanntè 14 dawout la, enben, se konsa, sa yo ka wè l, sa se benefisyè yo menm ki ap remèsye Duckens Nazon, se pwojè pa l, se li menm ki te voye, enben, se li ki te voye vin fè kay sa yo apre ke tranblemanntè 14 dawout la, zanmi fidèl entènot, se konsa sa ye nan vizit li, li menm nan depatman Sid la, enben, li te pase vizite nan lokalite Remon, yon pwojè li te bay, yon pwojè 40 kay, li te bay fè, enben, pou plizyè peyizan nan lokalite sila. Se dezyèm gadyen. Karemou, e Karemou ye la, yo di m non, yo montre m ak li. Wi, lè m di Nazon ap vini, jwè ki te bay 3 gòl fas Costa Rica, yo di m non, kote yon jwè konsa ap pral vini atè la, li pap vini. Men kounye a m wè l, m wè Nazon anfas, m wè Ti Vèje anfas, m wè Ti Vèje anfas, m wè Nazon, m wè nou, m wè yo cheri, m wè yo, pa bezwen anyen nan men. Ou pale twòp, ou pale twòp, gadyen. Gadyen. E gen nèg sa kalifye m. Zolo, foto m yo nan men w. Si yo pa di w travay frè. M wè Ti Vèje la pou m pa konprann blokay m avè l. Ti Vèje, gad je m nan. Gad je m nan. Ti Vèje men ni. Men Ti Vèje m nan, yo manke touye m pou ou cheri. Yo manke touye m pou ou. Lè m di se yo ki te makan. Wi. E mwen yo pa mete w jwenn ti Epi yo touye m nan kafou masin kote wap fè transfè a wi Nazon sou sòl la wi Nazon sou sòl la oh wi Grenadye! Grenadye! Fè foto sa de fas, fè foto sa de fas. Fè foto sa de fas. Kiyès ki te bezwen fè foto sa? M ap jwenn li. M ap voye l ba ou, m ap voye l ba ou, kòmandan. M ap voye l ba ou, tande. Apa yo te kanpe dèyè nou la. Men nèg yo. Men nèg yo. Sa yo di. Sa pa enpòtan monchè.